pou te kreye nou pou ta glwa. E chak moun k ap viv sou tè a, kit ou anndan legliz, kit ou pa anndan legliz, ou kreye pou bay Bondye glwa. E o dènye jou, Jezikri, lòske li vini fè jijman Bondye a, nou chak ki la a, nou gen pou n al prezante devan l. Nou chak ki la a gen yon sòt de rapò endividyèl nou gen pou n al prezante kan Kris reviendra. Vwala poukwa, depi lemonn dè monn jisko dizuityèm syèk, lòm te soumèt anba Bondye. Lòm te gen yon respè pou le sacré, pou le divin. Men, apati di dizuityèm syèk, gen twa gran konsepsyon filozofik ki pral make limanite. Youn se evolisyonism, ki kwè ke pa gen Bondye, se yon foli, pa gen yon Bondye ki kreye tout bagay, pa gen yon odela. Youn se le marxisme avèk Karl Marx, ki kwè ke nou tout la a nou kreye pou nou travay, pou nou viv vi nou. Youn avèk Jean-Paul Sartre o ventyèm syèk, ki se egzistansyalism, ke aprè lamò, c'est le néant, pa gen anyen, donk nou kreye pou nou viv. L'homme également s'est trompé, il y a un Dieu créateur, Bondye ki kreye tout bagay. E piske gen yon Dye kreyatè, Dye sa a tyen aske lòm adore l, lòm sèvi l. E tout moun ki pase sa a, pa mwayen Pitit li a, o dènye jou gen pou al rann kont pou zèv yo. Vwala poukwa, chak moun ki la aprèmidi a, ki vin rann lafas te fè nan dènye mwa a, nou gen pou nou poze tèt nou kesyon sa a, Kòman n ap viv vi nou sou tè a? Èske n ap viv pou glwa Bondye oubyen èske n ap viv pou glwa pa nou, pou tèt nou? Paske Blaise Pascal di, Le cœur de l'homme a un vide. Kè lòm nan gen yon vid ladan l, e vid sa a gen fòm Bondye. Bondye kreye nou pou nou ba l glwa, pou nou adore l, pou nou sèvi l pa mwayen Pitit li a, Jezikri. E si nou pa adore Bondye sa a, si nou pa sèvi Bondye sa a, o dènye jou, nou pral rann kont devan Bondye. Nou ap remèsye Rutshelle Stephen, Chelo, Chelo, ki se gran frè mwen, ki asiste Dady Stephen pandan tout moman soufrans li yo. N ap mande chak moun ki la pou nou aplodi Rutshelle trè fò, ki bay a Dady Stephen, frè nou, 3 kouchèt san. Paske li te yon kote, li te a 2 gram san, li te a 3 gram san, e li bay san pou frè l. E pa li bay san sèlman pou frè l, li t ap bay san pou tout moun ki la. N ap mande a Sanel pou yon ti kanpe. N ap mande a Midrael pou yon ti kanpe. N ap mande a Julie pou yon ti kanpe. N ap mande a Rose Michelle pou yon ti kanpe. N ap mande a Stéphanie pou yon ti kanpe. Medam sa yo, yo bay tout sa yo genyen pou frè yo te ka rete an vi. Yo bay tout sa yo posede, lajan yo. Ce sont des reines de la.